Si ou gen yon peyi ke ou ta renmen vizite, kisa ou dwe fè? Nan videyo jodi a, mwen vin di w etap pa etap kisa ou dwe fè si ou gen yon peyi ke ou ta renmen vizite. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné, mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Jan m sot di l la, nan videyo jodi a, mwen vin di w etap pa etap kisa ou dwe fè si ou gen yon peyi ke ou ta renmen vizite. San pèdre de tan, ann antre nan videyo a. Si ou gen yon peyi ke ou ta renmen vizite, premye bagay pou fè se chèche konnen èske w ap bezwen yon viza touris pou vizite peyi sa a oubyen èske w ap ka vizite peyi sa a san viza touris. Si w ap bezwen yon viza touris pou vizite peyi sa a, ebyen dezyèm bagay la se pran kontak avèk anbasad oubyen konsila peyi sa a pou konnen ki dokiman ou dwe reyini pou kapab mande viza touris sa a. Lè ou fin konnen ki dokiman ou dwe reyini pou kapab mande viza touris la, ebyen ou dwe reyini dokiman yo epi al mande viza a. Kounye a la a, si yo ba w viza a, pwochen etap la se achte tikè w epi fè rezèvasyon otèl ou epi prepare yon lis de lye touristik oubyen sit touristik pou al vizite. Si ou pa bezwen yon viza touris pou w vizite peyi a, ebyen, trè fasil, ou p ap gen pou w mande yon viza. Ebyen, nan ka sa a, w ap kapab achte tikè w, fè rezèvasyon otèl ou, epi prepare yon lis de lye touristik oubyen sit touristik pou w vizite. Pwochen etap la, se chèche konnen nan moman w ap rive nan peyi a, kijan klima a ap ye, kijan tanperati a ap ye. Sa a, li trè trè enpòtan pou w ka konnen ak ki rad pou w ale. San sa, fredi ka manje w. Sa vle di, avan menm ou rive nan peyi a, chèche konnen ki jan, nan moman w ap rive a, chèche konnen ki jan klima a ap ye. Yon fason pou w ka konnen ki tip de rad pou w mete nan malèt ou. Sa a, li trè trè enpòtan. Sitou nou menm ki soti nan Karayib la, ou ka sezi wè w rive epi fredi manje w. Katriyèm bagay ke ou dwe fè, avan menm ou ale nan peyi sa a ke ou pral vizite a, li trè enpòtan pou w chèche konnen èske genyen yon anbasad oubyen yon konsila ayisyen nan peyi sa a. Si genyen yon konsila ayisyen nan peyi a, ou dwe chèche konnen adrès konsila a e ou dwe pran nimewo konsila a. W ap pran yon papye, w ap ekri adrès la, epi w ap ekri nimewo telefòn yo. An pasan, m ap di nou, sou menm papye sa a, ou dwe ekri kèlke nimewo telefòn ki trè enpòtan pou ou. Pa egzanp, si ou gen madanm, ou ka ekri nimewo telefòn madanm ou, ou ka ekri nimewo telefòn nenpòt lòt moun ke yo kapab kontakte si yon bagay ta rive w. Nan vi sa a, nou pa swete anyen rive, men ou pa janm konnen, li toujou bon pou nou prepare nou. Ou ka debake nan peyi a w al vizite epi, move chans pou ou, telefòn ou pèdi. Ou ka debake lè w rive, ou pa gen entènèt. Antouka, anpil bagay ka rive. Li bon pou konnen si gen yon konsila ayisyen nan peyi sa a, paske si gon bagay ki ta rive w, se si ke ou kapab chèche èd, ou ka ale nan konsila a. Si ou se yon moun ki genyen yon kondisyon, epi ou genyen medikaman ke yon doktè ba ou pou w pran chak jou, ebyen, li enpòtan pou w mache avèk medikaman sa yo nan valiz ou. Nan ka sa a, mwen panse li pa yon bòn ide pou w mache kite medikaman w dèyè. Fò m di nou tou, avan menm ou rive nan peyi a, si ou pa pale lang peyi sa a, li enpòtan pou w chèche konnen kòman yo di bonjou. Li enpòtan pou w chèche konnen kòman yo di mèsi. Li enpòtan pou w chèche konnen kòman yo di silvouplè. Alò, m pa di w ou dwe aprann lang lan avan w ale, men li trè enpòtan pou w chèche konnen kèlke mo ki ka ede w siviv. Anpil fwa, moun peyi a toujou apresye sa lè yo wè yon touris fè efò pou di yon bagay nan lang yo a. W ap sezi wè jan w fè kè yo kontan si w di kèlke mo nan lang yo a. A, yon lòt bagay ankò ki trè enpòtan pou nou fè, se respekte nonb de jou ke yo otorize n fè a. Pa egzanp, ou ka gen yon viza 1 an epi se 30 jou yo otorize w fè. Ou ka gen yon viza 5 an epi se yon mwa. Ou ka gen yon viza 5 an epi se 3 mwa yo otorize w fè. Donk, li trè trè enpòtan pou nou pa fè plis jou oubyen plis tan ke sa yo otorize nou fè a. Avan menm nou al vizite yon peyi, se si ke gen anpil lòt bagay ankò ke n ka fè. Men, pou videyo jodi a, m ap kanpe la. Ou menm ki gade videyo a, ou ka toujou kòmante pou di sa m pa di yo. Si ou gen kesyon, ou ka toujou kite yon kòmantè, m ap trè kontan reponn ou. Si gon videyo ou ta renmen m fè, kite yon kòmantè, di m sa, epi m ap fè efò a pou m fè yon videyo pou ou. Avan m ale, m ap mande w pou abòne si ou poko fè sa. Epi, pa bliye ede m pataje ti videyo a. Nou konnen non an deja, se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.